Moun santi bon? Apa m tande sadik yo soti pou yo krache sou travay Matyas? Apa m tande yo soti pou yo vin fè nou wè ke Matyas pa t yon bon konbatan? Ebyen, ou menm ansanm avè m, pataje videyo sa kite m pale a sadik yo. Wè lè w ap pale de Matyas Dandò, premye bagay moun santi bon yo ap fè w konnen, anvan w site non mesye sa, mete mesye devan non l, sa vle di mete respè devan non l. Lè w ap pale de ewo, toujou met Matyas ladan l. Ban m al ba w palmarès si w pa t konn kiyès yo te rele Matyas sa. Wè jodi a, non Matyas sa tounen vin fè sirfas ankò. Kote kounya la a, l al kay Tonton Sam, l al nan yon lòt peyi, l al wè si l a viv, epi w sot kote w soti, ou vin konnen pou krache sou travay Matyas te konn fè yo, ban m fè w konnen. Wè Matyas sa w ap gade la a, s on nèg ki gen foug, s on nèg ki gen grenn, s on nèg ki te konnen nan sitiyasyon l ap viv la, si l pa kanpe antanke gason konsekan, li p ap gon lavi miyò. E si l pa kanpe pou lòt sadik ki pa ka batay yo, pou lòt sadik ki toujou kache yo, ebyen, Ayiti n bezwen l p ap jwenn li. Ou konn sa l te fè? L al kanpe devan anbasad pou l t ap di yo konsa, se yo menm menm ki fè peyi l nan sitiyasyon l ye la. Konbyen moun ki ka fè l? Konbyen gason santi bon, konbyen fanm vanyan ki ka al kanpe devan anbasad ki pou di pawòl sa a? Mete respè devan non Matyas lè w ap site non nèg sa a. Ou konn sa k rive l pandan l ap batay pou peyi, pandan l ap rele anmwey pou lajan Petwo Karibe a, ke gwo palto sa yo ki ap viv nan menm peyi sa a la ou pa menm wè yo a, kote se yo menm ki kite w nan kras la, kote l t ap mande kòb sa, ou vini, ou di se pou boujwa l t ap travay. Ou vini, ou krache sou travay li. Ebyen, ki sa k te rive? Prezidan ou konnen k te la a, ki te sou pouvwa a, ki sa l fè? Moun sa yo pa janm ka leve gade zye, gade blan je vèt nan zye. Yo mete manda dèyè l. E li oblije kouri kite pwòp peyi l pou l al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi, nan yon peyi vwazen. Ou konn lè Matyas te rive nan lòt peyi a, ou te janm konnen Matyas te pèdi fanmi l? Te di l sispann travay pou pèp engra sa a? Li te di, madanm nan te di l konsa, pou pèp sa w ap travay la, se li menm menm ki pral krache sou travay ou. Se li menm menm ki pral kouri dèyè w. Sa w wè yo p ap fè a, ou menm, ou pran kouraj ou a de bra, yo pral kalonnen w pi rèd pase politisyen tradisyonèl yo. Yo pral voye je gade, tankou se ou menm ki te gen lajan peyi a nan men yo. Ou konn sa l te di madanm ni? Fòk gen sitwayen tankou m, fòk gen moun yo imilye tankou m, fòk gen moun yo krache sou yo tankou m pou m ka gen lòt Ayiti a. Si Desalin, Petyon, tout lòt ewo yo te gade sou sa, yo menm, nou pa t ap gen endepandans. Se nèg sa wi, ou konprann ou ka vin krache sou travay li a. Ebyen, jodi a, m ap fè w konnen, wè nan peyi kote w wè Matyas ale la a, se kounye a w pral tande l. Sadik ki fache, k ap viv nan gran peyi sa yo, pa t kontan Matyas la, ebyen ranje kò w. Se kounye a l pral travay. Ban m di w yon ti bagay, ou genlè poko janm konn sa rele yon militan politik. Yon militan politik, se pa moun non k voye l vin batay. Se pa pou pyès sektè non l ap batay. Se konnen l konnen fòk gen moun tankou l ki pou mete men nan pat la, ki pou chanje sitiyasyon Ayiti. Se motive l motive chak grenn moun k ap tande m la pou w konnen pou Ayiti chanje fòk ou menm ou aksepte mete men nan batay la. Ebyen se sa l fè wi. Ou konn sa k fè Matyas pa reyisi? Se paske te gen twòp trèt nan mitan l. Moun ou konprann ki bon zanmi w lan epi se li k dèyè do w k ap ba w kout manchèt. Ebyen se sa k rive Matyas. Yo te abandone lit la nan men l, yo vann lit la nan men l. Kounye a ou fin fou w ap pale de Matyas. Tout enfliyansè ap poste l. M pral rale yon bagay avè w la, pa kouri non. Tande m. Ou te konn te gen yon sitwayen ki te rele Prince le Grand Daniel? Ah, Prince le Grand? Ou te konn sitwayen sa a? Si m mande w kote l ye nan moman m ap pale la, sa w konn de li? Anpe moun pral di konsa, gouvènman an fèmen bouch li, nou pa tande l ankò. Ou sonje gwosè aksyon ewoyik nèg sa a te fè a? Ebyen lòt jou m rele l m ap pale avè l nan telefòn. Li fè m konnen li te gen twòp trèt. Li fè m konnen li wè chak moun ap regle afè pa yo. Li fè m konnen Ayiti l te bezwen an, Ayiti poko prèt pou l chanje, paske chak grenn moun ap regle pwoblèm pèsonèl yo, ap regle bagay zanmitay yo. Li te bezwen vwayaje, on ti kòb li bezwen pou l al nan lòt peyi yo, ki pa peyi n ap rele oksidan an. Li pa t jwenn pyès moun te ede l non. Tout moun ap tann Ayiti chanje, men tout moun chita sou blòk glas yo. Kote le Prince? Kote Prince le Grand? Pyès moun pa tande l. Kounye a demen maten, Prince le Grand parèt, nou tande l bon nan pwogram Biden nan, ou pral wè tout blogè rive l ap pale. Ou pral tande l pa patriyòt. Ou pral tande l pa isit pa lòt bò. Ou jwenn mwen la wi, ou pran m la wi nan Dimango. Wi ou pran m la. Si Dimango se yon Ayisyen ou pran m la. M tou mande w padon. Ou pa menm bezwen kalonnen m. Wi. Ayisyen se bèt ki renmen 3 bagay. Lè w mouri, pou l pale de ou. Lè w ap kriye pou l pran pòz li gen solidarite avè w, tandi ke l ap kontan pa anba. Lè moun ap pale w mal, lè sa l rale jipon l, li rale pantalon l pou l kontan. Men depi l ta gade, li jwenn, li wè w jwenn yon kote pou w pase, li gen pwoblèm ansanm avè w. Ki pwoblèm ki genyen? Etazini se sèl pou nou l ye? Etazini se sèl pou nèg ki te manje lajan Petro Caribe yo l ye? Etazini se pou sèl moun k ap travay nan gouvènman an l ye? Kòmsi Matyas li menm li pa gen dwa pou l al viv tankou moun tou? Li pa t travay ase? Tout sa l te fè yo, e pa moun ki te voye l al fè l non. Se li ki te pran kouraj li a de bra wi. Ki sa l genyen lòt yo pa genyen? Li gen kouraj plis. Li gen foug plis. E sa k fè m renmen moun santi bon m yo, ou pa wè kòman yo mete respè devan non mesye a? Aprann konnen se pa moun ki pou vin fè anyen pou ou. Aprann konnen se ou menm ki pou pran desizyon w. Anpil moun ap kritike. Eseye yo mete men nan pat la kounye a yo pral gade pou yo wè valè difikilte travay la gen ladan l. On sitwayen konsa, mwen menm lè m ap pale a Matyas nan telefòn dènye fwa m pale ansanm avè l, Matyas di m konsa, li kite lakay li yo an Ayiti paske yo fè l egzile al nan yon lòt peyi kote lòt peyi a pa t menm ba l azil menm. Madanm li abandone l. Lè m mande l kòman w fè viv, li di m se sèl sou ti chanèl YouTube li a avèk Facebook li li te konte. Malgre sa, sadik yo rive. Yo fè l pèdi chanèl la. Ou konn ki travay li t ap fè? Ou pa menm konnen si e pa yon grenn jou mason, de grenn moun santi bon lè lide yo di yo voye yon ti kòb pou yo. Se nan sa l te ye. Epi w pral wè de twa moun di w konsa, o l t ap travay pou e sa l te bezwen, e sa k fè l te parèt li te ap fè ameriken wè l. Non, e pa sa l te bezwen. Sa k fè l la jodi a, se paske ou menm ou pa gen foug. Ou toujou ap tann pou moun vin travay pou ou. Menm moun santi bon yo ap kòmante, y ap pataje, w ap wè sadik la rive di non, pa fè sa. O pitit, pa fè sa, pa foure kò w. Ou te janm konnen batay te la pou te fè? Kounye a w se premye moun k ap vin poste Matyas. O, li pa t vle wè Jovenel, kounye a la gade li. Li t ap konbat Jovenel pou menm bagay yo, pou ti nèg nwè k pa ka leve tèt gade blan, pou ti nèg nwè k ap chwazi gang mete sou moun, se pa sa l ye? Pa gen okenn bagay ki diferan la non. Peyi a vin pi mal. Bagay m rayi tande lè yon moun di konsa, oh ou t ap konbat Jovenel, kòmsi w ap vin pale de yon bon moun ki t ap fè yon bon travay. Ase tande! Si w ap pale de ewo, ou poko mete, ou poko mete mesye, ou poko mete ewo devan non Matyas, ou poko konnen l non. Mwen Lynn m pa konn nan achte figi moun e se sa m renmen an. Kisa m konn fè? M konn chita pou m analize epi pou m bay moun nan respè l lè l merite. Ou menm k ap poste Matyas jodi a, avan w di kwakseswa, Gade nèg sa anvan w pale de li pou konn kisa w ap poste a. Gade pou wè kisa w te fè nan la repiblik epi gad sa w pral ekri a pou wè si w ka fè l. M fè yon bèl ti konparezon pou ou. Kote Prince le Grand jounen jodi m ap pale la? Konbyen moun ki konn kòman l ap viv? Konbyen moun ki konn kisa l ap regle? Konbyen moun ki konn ki pwojè l genyen? Yo itilize Matyas tout jounen, pale nan mikwo tout jounen. Otomatikman chanèl li down. Li di mèsi wi Lynn paske w te toujou pale ansanm avè m. Pyès moun pa rele l ankò non. Epi kounya lè w tande vin sadik ap vin kòmante. O Matyas isit, Matyas lòtbò. Kòmsi se sèl ou menm ki pou chita sou blòk glas ou, w ap tann Ayiti chanje, epi w ap leve, w ap kouri, w al pati. Epi kounya li menm li pa gen dwa sa tou. Kou l mouri kounya pou n t al fè menm jan avèk Mika, epi aprè de twa jou, Fanmi l pèdi. Ou menm moun santi bon k ap gade m la, m toujou di w, nenpòt batay w ap mennen, nenpòt sa w vle fè, panse a tèt ou epi panse pou w ret vivan. Se lè yon pwoblèm rive pou wè valè moun ki te rayi w. Se lè yon bagay rive pou wè ou menm ki t ap batay peyi, valè moun k ap tann ou tonbe. Dèfwa ou rete w ap gade, ou mande, èske se nan men w lajan Petwo Karibe a ye? Èske se nan gouvènman ou te ye? Èske se yon moun ki voye w vin fè travay la? Ou tande moun nan ap batay peyi, lè w gade wè se kont ou menm k ap batay peyi a l ap batay. E sa k rive Matyas la wi. Erezman nou menm moun santi bon yo nou kanpe king. Mesye sa lè w ap pale de li, mete respè devan non l. Pa betize ansanm avèk Matyas. Matyas byen vini nan gran peyi. Epi kounye a kanpe goumen l ye tonton. Fè menm jan ansanm avèk tout lòt yo ki kanpe k ap pale a, ou pral fè menm jan avè yo. Peyi a se pou tout moun li ye. Pa okipe pyès sadik, se sèl yo k pou t ale.